slogan G9 la, alye, e alye se manyen yonn manyen tout, sa vle di ou bay chèf pwent, padon. W ap agase chèf. Enben, slogan pa m mwen menm, se je kale, paske n ap gade w, e alye, alye a se lapopilasyon sèn nan, les 12 millions d'habitants k avè m mwen menm. Manyen yonn, manyen tout. Sa vle di, manyen Izo, fòk Babekyou fache. M ap manyen Babekyou, m pa konn non sa ki, antouka, fòk chèf mawozo a fache. M pral manyen l, fòk Odma fache. Paske ou fache, 12 milyon moun kontan. Sa vle di, jan w vle l la, se konsa l ap pase. CNDDR te la, m gen 8 mwa premye minis, CNDDR gen 8 mwa l ap pale franse avèk bandi, pòdyab, se djòb yo. Men se trè difisil pou w ap pale avèk yon moun ki deja fè plis lajan ke yon antreprenè fè nan peyi a pa jou. Bon, ou ka reyensere moun sa a? Si gen yon jounalis, pa egzanp, yon enjenyè oubyen yon doktè oubyen yon mekanisyen ki fè yon eka, ou ka reyensere l. Ou pa ka ensere bandi paske tout selil nan tèt li boule deja. Enben, pale CNDDR la, pale franse a, souse ke nè pa de, bagay sa yo fini. Sa fini. Donk kounye a, se demantèlman k genyen. E popilasyon sèn nan, mèsi anpil, paske n ap soutni demantèlman an. Cheviy mwen pa twò bon paske m te pran yon kout rakèt nan jwe tenis. Men fò m al jwe yon baskèt kanmenm anba a, gen yon ti teren baskèt nan Vilaj de Dye a, m bezwen fè yon jwe. E m swete lè sa a n ap vin gade premye minis lan k ap jwe baskèt, menm si l pa janm fè yon panye, men lesansyèl sè ke l ap sou teren an. Lapolis tou, m pase enstriksyon pou lapolis ale sou tout wout nasyonal yo. Fòk gen yon prezans polisyè pou popilasyon an santi l an sekirite. Nenpòt lè nou wè m nan lari a, ke se premye minis, ke se jout, depi nou depi n santi m kwochi, kanpe kòtèj, fouye. Pa ban m kou sèlman, men depi m wè nou tou, m ap konnen pou m konfòme m, pou m kouri desann al kanpe bò lari a pou nou fouye m. M pase lòd fouye nenpòt moun ki nan lari a, sof prezidan repiblik la, nou konn se chèf mwen, m pa vle l revoke m. Men apre sa, tout lòt moun mwen chèf yo, fouye tout. Paske marengo ap vole, m pa konn ni mal, ni femèl. M ap di laprès mèsi anpil, e sonje m sot di n deja, slogan pa Joseph Jouthe la, se je kale e alye 12 milyon moun, se mwen m gen alye, se pa 500 moun sèlman G9 la genyen, bon mwen m gen 12 milyon moun. E alye, manyen yonn, manyen tout. Sa k pa kontan, prezidan, m te konn di anbake, men li di m pa di anbake, se pou m di vin jwenn mwen. Alò, sa k pa kontan, vin jwenn mwen nan bèl alye yo, nan bon alye yo k pa pouri nan tèt yo, ki p ap bat bravo lè yo kidnape moun nan lari a. Nou kidnape moun pou 15 mil goud, nou konn mande 15 milyon dola ameriken tou. Fòk sa fini nan peyi a, paske nou s on pèp pèzib. Nou se yon pèp ki respekte tèt nou, paske gen anpil jounalis la ki pa menm ka peye kay yo. Men yo pa vòlè pou sa. Gen anpil moun nan popilasyon an ki pa ka peye lekòl pitit yo. Yo pa vòlè. Yo pa rale zam ap rale zam pou friz moun, pou vòlè afè moun. Sa vle di gon jan pou ye nan sosyete a. E si w pa vle pran bon wout la, w ap oblije pran move wout la.